Gon bagay ki rive Gonayiv, m pa konn si se yè oubyen avan yè, èske ou ka eksplike nou, silvouplè, kisa k te pase sou stage la? Paske m wè kòmsi atis lan pèdi konsantrasyon l, li pa ka chante ankò. Eksplike moun yo sa k rive, silvouplè. Ou annik poze m kesyon sa, m santi m nan moman an. Ah, bon, vas-y, moun yo bezwen tande kisa ki, wi, vas-y. Se sa, se jan nou wè l, m panse w te wè l nan videyo a, tout moun wè l nan videyo a, se yon moun ki monte stage la, ki vin danse, vin gouye sou mwen jan nou konn di l, ki jan m entèprete sa? M panse se yon, pou mwen menm se yon moun ki renmen m, se yon moun ki toujou ap swiv mwen anpil, ki pa t ko janm jwenn chans pou l te kontre avèk mwen, pou l te wè m. Petèt li gen dwa, bon, m pa ka eksprime sa vrèman, gon bagay ki travèse li, li fè sa, li pa konn lè l fè l, paske sa l fè an li pa lojik, li pa nòmal pou l ta monte stage lan vrèman, paske li te dekonsantre m nòmalman. Kè m te kase anpil, paske m pa t atann a sa, nan moman m pral chante, m pral di yon bagay, epi moun nan monte voup. Yow, m pa menm ka eksprime kijan m te santi m. Men, apre sa, m eseye konprann li, m konprann kijan l ka santi l, lè l renmen yon atis, sitou pa rapò avèk mizik m ap chante yo, se nòmal, m eseye konprann li, nou bezwen fanatik yo, donk m pa ka jije l, m pa ka jije l twò mal. Men m wè kòmsi ke sekirite an, bon, jan sekirite an parèt sou li an, m wè ke li, misye byen jere bagay lan, kòmsi li pa fè yon sèn sovaj devan piblik la, men kanmenm, m wè misye pran yon ti tan anvan l te rive. Bon, mwen menm mwen pa vrèman ka eksplike rezon k fè sekirite a pa t gentan rive, men mwen toujou, li te konn ap bouskile fanatik yo anpil lè m pral jwe. M konn mande l pa fè sa, eseye jere sa. M panse se sa k fè sa. M mande l eseye jere sa paske m pa brital, m pa renmen, se sa k fè w wè m fè mizik sa tou, Vatan Bebe an, se tèlman m pa renmen pou moun ap britalize moun. Donk sa pa nan mwen, m te mande l pou l jere sa, pou l pa pouse moun yo twòp. Dèfwa, li mèt pouse yo, men pa fè yo mal. Se sa k fè li te fè sa. Men malgre sa, m te oblije pale avè l, m te di l, yo, ou mèt chanje bagay. Ou mèt retounen kote ou te ye. Ok, alò, si ta gen yon sitiyasyon konsa k prezante ankò, w ap konn kijan pou jere l pwochèn fwa, w p ap pèdi konsantrasyon sou stage la? M p ap pèdi konsantrasyon, men m pale avè l tou, m panse sa p ap repwodui ankò. M panse y ap gentan entèveni.